Bondye beni w, Bondye beni w, mwen salye w trè fò dans le nom de Jésus de Nazareth, kèlkeswa kote w ap tande m. Nan lè sa nou antre lakay ou avèk sijè sou le foyer, la famille. Nou konnen nou gen yon tèm ki vrèman gran ke n ap trete ki se la famille. Jodi a nou pral pale de yon fwaye kolboso. Kisa ki kapab koz yon fwaye kolboso, kisa ki kapab koz yon fwaye pa grandi swa espirityèlman, sosyalman, ekonomikman. Kisa ki kapab koz yon fwaye pa ale vers l'avant, tout sa. Nou konnen yon fwaye oubyen yon fanmi se de moun ki met tèt ansanm. La Bible dit que c'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère, s'attachera à sa femme et les deux deviendront une seule chair. Sa vle di, depi ke moun nan antre nan maryaj, li vin fonde yon fwaye. Lòske pitit kòmanse tonbe nan fwaye sa, li vin devni yon fanmi. Fanmi, nou konnen li konpoze de manman, papa avèk pitit. Sa se yon rapèl ke nou fè. Fwaye a li konpoze de manman, papa avèk pitit. Men nou pral pale de kisa ki kapab pèmèt yon fwaye ekilibre, kisa ki kapab pèmèt yon fwaye grandi, kisa ki kapab pèmèt yon fwaye reste nan lanmou, kisa ki kapab pèmèt yon fwaye pwodui fwi. Premye bagay ki kapab pèmèt fwaye a pwodui fwi, nou pral jwenn li se nan Amos chapitre 3 le verset 3. Amos 3 verset 3. Ann gade l ansanm. Amos 3, 3. Kisa l di? Amos 3, 3, kisa l di? Li di, deux hommes marchent-ils ensemble sans en être convenus? Deux hommes marchent-ils ensemble sans en être convenus? Li di, èske de moun kapab mache ansanm san yo pa chita sou yon baz? E sa l vle di? Èske de moun kapab mache ansanm? Èske de moun kapab met tèt ansanm pou yo di y ap fè yon wout san ke yo pa chita? Pa bliye ke lè w gen yon relasyon, ou antre nan yon relasyon avèk yon fi, ou marye avè l, se yon wout w ap fè ansanm. W ap fè yon wout kote ke se lanmò, daprè Labib, se lanmò ki pou separe nou, oubyen le retour de Jésus-Christ. Toutotan mari a pa mouri oubyen madanm lan pa mouri, de moun sa yo, yo ini. E Labib di pèsòn moun pa ka dezini moun sa yo. Ebyen, si tout fwa ke ou ini avèk yon moun konsa, se pou w fè yon wout avè l, se pou w fè yon chemen avèk li. Youn nan bagay nou met nan tèt nou pafwa, anpil nèg antre nan fwaye, anpil moun antre, anpil jèn fi, anpil jèn gason antre nan fwaye, jis pou yo pase yon moman, pou yo pase yon tan. M ap di w sa, ou menm ki se kretyen, ou menm k ap tande m la, jèn fi, avan ke w antre nan fwaye, konnen ke w ap angaje w, se nan yon angajman. Maryaj se yon angajman sakre ke l ye. Lòske w pral fonde yon fwaye, ou pral fonde yon fanmi, se yon angajman ke w pran pou w sèvi, pou w ede, pou w pote soutyen avèk moun sa k ap bò kote w la. Tande byen, Bib la di ke nan Amòs chapitre 3 nou sot li a, èske de moun ka mete tèt yo ansanm? Premye bagay ki kapab koz yon fwaye kolboso, se paske nou antre nan relasyon san ke nou pa t chita. M ap redi l ankò. Se ke nou antre nan relasyon sèks san ke nou pa t chita. Youn nan bagay yo konn renmen repete, se ke Bondye di m se ou k fanm pa m lan. Bondye di m se ou k madanm pa m lan. M pa gen pwoblèm avè w, Bondye ka di w men fanm pa w la. Men lòske Bondye fin ba w revelasyon sa, oubyen Bondye fin pale avèk ou, oubyen Bondye bay, pafwa yo konn di se pastè a k pou chwazi moun pou ou, sa se volonte w, m pa antre nan ka sa. Men youn nan bagay m ap di w, lòske w fin revele oubyen w fin jwenn mo sa ke entèl se mesye pa w la, entèl se madanm pa w la, premye bagay ke ou dwe fè, ou ta dwe chita avèk moun sa. Ou ta dwe kòmanse tande l, pale avèk li, fè zanmi avè l, konnen defo l avèk kalite l. Paske, lòske ou antre nan fwaye, ou p ap janm fin konn tout defo moun nan, se vre. Men lòske ou antre nan fwaye, ou pral dekouvri kèk bagay nouvo lakay mari w oubyen lakay madanm ou, sa kapab premye bagay ki pral kraze fwaye a. Lòske se nan fwaye ou pral rekonèt entèl, men konpòtman l genyen, men ki moun li ye, entèl, men ki tip de fanm li ye, entèl, men ki tip dòm ke l ye. Lè sa a se premye bagay k ap kolboso fwaye a. Paske anpil fwa nou pran fwaye oubyen fanmi an kòm yon jwèt. Non, se yon loud responsablite ke l ye. Ke Bondye beni w. Fwaye a, avan ke w antre ladan l, ou dwe konnen ke se yon loud responsablite ke l ye. Fòk ou chita avèk madanm, avèk dam sa a. Fòk ou chita avèk nèg sa, avèk mesye sa ke ou pral antre nan relasyon sa, ke ou pral fonde fwaye sa, ke ou pral vin gen sa k rele fanmi ansanm avèk li, nou dwe chita ansanm. Ban m pran yon egzanp ansanm avèk ou. Pa egzanp, m gen madanm mwen. Pa gen anyen m ap fè la pou m pa mete l okouran. Menm biznis, tout sa n ap fè nèt. Paske m gen dwa vini, ban m pran yon egzanp. Anpil fwa nan fwaye a, madanm lan konn p ap travay, se nèg la sèlman k ap travay, sa rann ke nèg la depase otonòm nan fwaye a. Nèg la tè, sa vle di tout sa l di se sa k pou fèt, paske madanm lan p ap travay. Paske madanm lan p ap travay, sa vle di nèg la, li, tout sa, li fè sa l vle, l achte sa l vle, lè l vle. Sa vle di madanm lan pa gen kontwòl kòb la non. Isit Brezil, m pa t, se pa t volonte m pou madanm mwen te travay, se pa t dezi, e m te di Bondye sa tou, Bondye te tande kri mwen, li te reponn priyè mwen. Madanm mwen pa travay. Men depi m touche premye bagay m fè, m di madanm mwen men tan m fè, men kòman, men kòman, men kòman. Nou toujou gen yon pwogram ansanm, yon plan ansanm nan fwaye. Paske fwaye a se pa sèl mwen k ap mennen l. E se pa sèl li tou k ap mennen fwaye a, se nou tout k ap mennen fanmi an. Dezyèm bagay, pa egzanp si madanm mwen bezwen, m pran yon egzanp, li ta gen frijidè sa, li di ok m ap chanje frijidè sa. Madanm mwen pa ka fè plan pou l chanje frijidè a dèyè do m epi m annik gade m wè l achte yon frijidè, non. Se yon planifikasyon ki pou fèt. Youn nan bagay ki kraze fwaye yo, pafwa nou manke planifye antre nou. Nou manke planifye antre nou. Epi lòt bagay ki konn kraze fwaye a, pafwa nou konn panse se yon zanj ki bò kote w. Non, se yon moun. Li gen defo l, li gen kalite l. Gen kèk bagay w ap fè l ke l p ap dakò, gen kèk bagay l ap fè w ke w p ap dakò. Men fòk nou jwenn yon plan, yon pwen dantant. Fòk nou jwenn yon solisyon. Madanm lan, li dwe toujou bat pou l soumèt avèk mari a. Mari a tou, li pa dwe yon chèf kout baton pou madanm lan. Amòs di nou ke de moun pa ka fè yon chemen san ke yo pa planifye, san ke yo pa chita pou yo konnen ki kote yo prale. De moun pa ka avanse, de moun pa ka rive lwen si yo pa chita pou yo planifye sou ki kote yo prale, sou ki baz y ap derape. Au point où nous sommes parvenus, marchons de même pas, dit apôtre Paul au peuple Philippien, li di ke pèp la, au point où nous sommes parvenus, marchons de même pas, marchez ensemble, marchez main dans la main, marche avec moi. Menm Dye pou l te gen alyans avèk Abraham, li mande Abraham fòk li mache avèk li, marche devant ma face. Sa vle di pou mache avèk mari ou, pou mache avèk madanm ou, fòk nou planifye. Fòk nou mache ansanm. Fòk nou chita ansanm. Sa se premye bagay. Lòt bagay se ke se, m kwè ke se Eklezyas chapitre 4, si m pa twonpe m, le vèsè 10, ban m gade, Eklezyas 4 vèsè 10, wi, li di, Car s'ils tombent, si yo tonbe, L'un relève son compagnon, mais malheur à celui qui est seul et qui tombe sans avoir un second pour le relever. Car s'il tombe, si yo tonbe, l'un relève ses compagnons. Sa vle di, nan planifikasyon yo, oubyen nan fwaye a, nan fanmi an, si se mari a ki tonbe, madanm lan dwe ba l lebra. Si se madanm lan ki tonbe, mari a dwe ba l lebra. Li di ke malè ak yon moun ki mache sèl. Sa vle di nan fwaye a, malè ak mari a ki pran planifikasyon yo sèl. Malè a madanm lan ki planifye sèl. Ke l pa mete mari a bò kote l. Paske gen de bagay ou konn planifye, pa bon l pa bon nan fwaye a. Men moman sa se pa moman pou tèl bagay ta rezoud. Paske gen bagay ki rele donne priorité aux priorités. On doit donner priorité aux priorités. Sa vle di ke gen kèk bagay Mari a gen dwa wè l ap bon, men madanm lan gen yon lòt plan ki ap pi bon nan moman. Sa vle di ke nou dwe chita ansanm. Ban m reli tèks sa gou, ban m reli l pou ou. Car s'il tombe, l'un relève son compagnon. Mais malheur à celui qui est seul et qui tombe sans avoir un second pour le relever. Car s'il tombe. Ok, si pwojè ke mwen genyen an, li tonbe nan dlo, madanm mwen dwe ban m lebra. Si pwojè madanm mwen genyen an tonbe nan dlo, mwen dwe ba madanm mwen lebra. Si m p ap travay, madanm mwen ap travay, li dwe sipòte m. Si m ap travay, madanm mwen p ap travay, mwen dwe sipòte l. E youn nan bagay m konn pale avèk yon sèvitè, m te di l, monchè, ou konn sa k pase avan misye te marye? M di, ou konn sa k pase, ou pral antre nan maryaj. Ou ka fin marye, ou ka wè madanm ou t ap travay nan konpayi. Le jou ou fin marye, li di, cheri, m p ap travay ankò. Koupe sa. Ou pa gen okenn dwa, selon Labib, pou di madanm ou li dwe al travay. Mesye tande, wè si madanm nou ta di nou l pap travay ankò, ou ka vin chita avèk li pou di cheri ou konnen nou gon fwaye, si w ap travay l ap ede m, ou ka eseye pou wè si w te ka konvenk li. Men si l ta di ke cheri m santi m pa ka travay, ou pa gen oken dwa pou fòse l travay. Si w fòse l, ou di l fòk l al travay, se yon peche. Ah frè Givenson ou deraye kòman m di yon moun al travay pou peche labib di moun ki pa travay pa merite manje parese non tande byen labib di fanm la soufri nan fè pitit fanm la pran swen fwaye a mari a dwe travay avèk swè nan fon e sa bib la di se mari a ki dwe travay pou l pran swen madanm lan. Se mari a ki dwe travay pou l pran swen madanm lan. Kòm sousi de lavi koz mari a oblije al travay, madanm lan oblije al travay. Sousi de lavi koz madanm lan oblije leve l al redi osi. Men, m ap di w sa, si madanm ou ta di li p ap travay, ou pa gen oken fòse pou fòse l. Poukwa? Paske se lòm lan, se nèg la ki dwe travay. Si youn tonbe, lòt la dwe sipòte l. Youn nan bagay ki koz fwaye a kolboso, youn nan bagay ki koz ke fwaye a pa pwodwi, se paske nou antre nan fwaye san planifikasyon. Youn nan gras ke Bondye fè m, se ke m te gentan konn madanm mwen, m te gentan konnen l, youn nan pi gwo gras Bondye fè m, lè l lekòl, m te konn travay ansanm avèk li. Mwen se youn nan moun ki travay avèk li, m kwè depi nan nevyèm jiska segond yo konsa m vin m te vin vwayaje lè l t ap fè segond reto yo. M travay ansanm avèk li. Mwen konnen l, m al lakay li, li konnen m. Nou viv, nou viv antanke zanmi. Mwen ansenye l Labib dabò, paske se lapawòl. Fwaye a dwe baze sou lapawòl. Mesye a, si l gen plis matirite espirityèl, li dwe toujou ap fè etid biblik avèk fanmi an. Avèk madanm lan, avèk pitit la nan kay la. Si se madanm lan ki gen plis matirite, li dwe ede mari a pou fwaye a kapab rete ekilibre. Si nou pa soude, ban m ba w yon egzanp. Yo di ke yon sèl dwèt pa manje kalalou. Se yon reyalite. Kèlkeswa sa w ap pran. Ou wè lè w pran l, ou pa ka pran l avèk yon sèl dwèt. Men ou wè lè w mete tout dwèt yo ansanm ou pran l, li vin fò. Menm yon bagay w ap frape, ou frape l ap yon dwèt, li gon efè ke l fè. Ou frape l ap de dwèt, li gon efè. Men lè w frape l avèk pou pwanye men w, ou frape l, li gon lòt fòs. E se sa ke nou pa konnen nan fwaye a. Fwaye a, si nou met men ansanm, si nou met tèt ansanm, nou met panse ansanm, nou met ide ansanm, epi Bondye anndan fwaye sa, pa gen anyen k ap fè fwaye a pa reyisi. Pou m fini, m ap di w, yon move, yon, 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 yon movèz fanm, yon bon gason ap rann fwaye a ale pi byen. Yon move gason, yon bòn fanm ka rann fwaye a ale mye. Men si tou de moun sa yo, paske de pòl opoze, de sans kontrè yo opoze, de pòl de sans kontrè yo opoze. Men de pòl de menm sans yo satir. Egzanp, leman, lè w pran leman w mete de pòl plis pa plis la, w wè yo pa ka kole paske yo opoze. Men lè w pran plis pa mwens lan, li kole. Lè w pran pòl menm sans lan, yo kole. Pa egzanp, lè w fè plis pa plis, li ba w plis. Espak, avanse. Mwens pa mwens, dòt plis. Pa egzanp, si madanm ou enpe fèb, ou menm ou enpe fèb, nou kole ansanm. Mwens sa plis mwens sa, l ap bay plis. Si madanm ou genyen, ou genyen, nou mete l ansanm, l ap bay plis. Si madanm ou gen yon mwens ti bagay, ou gen yon mwens ti bagay, nou mete l ansanm, l ap vin bay plis. Men si ou gon vizyon, madanm ou li menm li negatif, l ap bay mwens. Olye n grandi, se desann l ap desann. Si madanm ou gen vizyon, ou menm ou negatif, o lè nou kole l ansanm, l ap vin bay mwens paske vizyon negatif plis panse pozitif, l ap vin bay negativite. Negativite plis vizyon negatif plis panse pozitif, l ap vin bay negativite paske li p ap ka avanse. Men lè w di vizyon pozitif plis vizyon pozitif, l ap vin bay pozitivite. Fòk nou chita ansanm. M pote konsèy sa pou nou nan fwaye ou. Ou menm ki poko marye, avan w antre nan maryaj, chita avèk madanm ou. Chita avèk mesye a. Fè zanmi avè l, fè ti sòti avè l. Fon sòti al nan restoran, fon sòti avè l. Fon chita tande l. Wè sa l renmen, sa l pa renmen. Paske, si w antre nan fwaye, se lè sa w ap vin konn nèg sa, se yon parese ke l ye. W ap soufri wi. Eskize m mesye, se yon reyalite. Si se lè ou fin antre nan fwaye a, ou vin konnen nèg sa son parese, w ap soufri. Yo ban m yon istwa ke yon dam ki te, ki marye avèk mari l. Dam lan plen vizyon. Men akoz mari a, dam lan oblije fini mal. Poukisa? Paske mari a negatif, trè negatif. Tout sa dam lan di l, paske piske se misye gen plis mwayen ekonomik pou l ta bay fwaye a. Men, lè dam lan vini avèk yon pwojè devan l, se negatif. Misye kanpe an 4, 4 pa 4 sou wout la. Li pa kite madanm lan okenn espas pou l pase jiskaske fwaye sa a fini mal. Yo esplike nou yon lòt istwa pou n fini, yo di te gen 2 moun ki t ap marye. Nan menm jou yo fin marye a, epi nan lin de myèl la, nan swa nan kwizin nan konsa yo, pandan madanm lan oubyen mari a, yo wè yon, youn, yo wè yon bèt. Youn di s on rat, youn di s on sourit. Madanm lan di s on rat, mesye a di s on sourit. Madanm lan di m di w s on rat, mesye a di m di w s on sourit. Madanm lan di enbesil m di w s on rat. Fwaye a kraze. Pou yon ti bèt. Pou yon ti bèt kraze fwaye a. Se jis pou m di w ke nenpòt ti bagay ka kraze fwaye w. Nenpòt ti bagay ka koz fwaye w echwe. Nenpòt ti bagay ka koz fwaye w pa grandi. Men si w chita ansanm nan tèt a tèt, nan lanmou youn pou lòt, respè youn pou lòt, nou chita sou objektif, se pa mwen ki bezwen parèt, se pa madanm lan ki bezwen parèt, men se yon fason pou nou fè fwaye nou mache byen, mwen garanti w, nan mwayen, nan moman 17 yo, nan moman difisil yo, se sèl fwaye a k ap konn sa, moun deyò p ap konnen l. Nan moman ke pa ka manje a, fanm lan pa pral bezwen rele manman l pou l di manman l li pa ka manje. Mari a p ap bezwen rele paran l pou l di l li pa ka manje. Y ap kenbe sa ansanm, y ap antre nan lapriyè, y ap antre nan ekonomi an pou yo konn kòman y ap divize peryòd sa, kòman y ap pati pou yo kapab avanse. Youn nan bagay se ke chak moman nou dwe konn kòman nou dwe depanse. Men se nou tèt ansanm. Mwa sa nou te gen dwa kapab achte 100 dola vyann, mwa k ap vini an nou gen dwa pa ka achte 100 dola vyann, se salami nou ka manje, manje salami an nan lapè, nan respè youn pou lòt. Fanm nan pa gen dwa boude, mari a pa gen dwa boude, nou dwe chita ansanm pou nou kapab avanse. Ke Bondye beni w, se Evanjelis Guivenson Charles, padon, se frè Guivenson Charles, zanmi w, nou pote konsèy pou ou nan fwaye w. Ke Bondye grandi fwaye w, ke Bondye ede w. Ou menm jèn gason ki gen pou chwazi, ke Bondye ede w chwazi. Ke Bondye antre nan relasyon sa ke w ap chwazi. Mwen menm m di Bondye mèsi paske li te pèmèt ke mwen te fè yon bon chwa. E chwa sa li te de Dye. M bay Bondye glwa pou sa. E youn nan bagay nan lavi ou dwe konnen, se ou k konn sa k ap bon pou ou a. Se pa moun ki pou chwazi l pou ou. Mwen gen anpil moun ki konn fache avèk mwen pou sa, yo konn ap di m ede yo fè chwa. Non. Chwa de vi, se ou menm ki fè l. Se Bondye ki fè l pou ou, ou menm ou aksepte l. Se pa paske moun nan ap vin di w Bondye di, Bondye di. Si w wè nan vi sa, Pa ka gen avni la. Paske gen de nan fwa, nan fanmi yon fanm sòti, fòk ou gen jenou pou ale lwen avèk li. E menm lòske ou gen jenou, monchè, w ap soufri anpil. Gen de nan fanmi yon nèg sòti. Menm lòske ou gen jenou antanke fi, ou p ap ka travèse dlo sa. Paske dlo sa li gran. Fòk ou konnen se sa k ap bon pou ou pou fè. Selon kè w, selon la volonté de Dieu. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, ke Bondye ede w avanse. Mwen renmen w anpil. Ke Bondye avè w. I love you.